ke espri sa yo, se yon vye espri ki fè moun mennen vi jenès, vi kafe. Donk, sa ki rele vi jenès, kòmsi yon fi k ap mache vann kò l. Èske nou konprann? Men yo toujou di sa pou jèn fi, men yo pa di sa pou gason. M pa konn poukisa. Si yon gason ap mache pran fi, e menm bagay la wi, e pa wi? Men w ap wè nan, m pa ka di nan sosyete nou an non, dans le monde entier, menm nan ansyen tan yo, e anpil fwa nèg yo gen pil madanm, men fi a pa ka gen anpil mari. Bon, sa a se yon kesyon n ka eseye poze. Èske fi a pa gen san tou? Donk, gen bagay, e sa k fè nou menm ki la antanke moun legliz, m ap tou di nou sa. Gen bagay ou fè yon moun, se yon kouto ou pran epi w ap pike l. Ou gentan wè pou ou menm li pa t ap bon. Ou wè kòman l t ap fè efè sou epi w gade ou menm ou fè sa. Donk sa li pa fè sans, li pa saj ditou. Ebyen, nou di se yon espri ki fè moun mennen vi kafe. Vye espri 3 fanm dejip la, n kòmanse dekri l ba ou la wi. Vi kafe kòmsi on espas ki rezève kote pou jèn gason ale fè sèks avèk fi, ale karese. Gason, gason. Fi tou wi. Fi k bezwen pran plezi avèk fi. Fi k bezwen pran plezi a fi, gason k bezwen pran plezi a fi, lye kafe a, se espas sa e konsa l ye. Gason k bezwen pran plezi a gason. Anfèt, e se espri 3 fanm dejip la ki fè moun fè sa. E ankò, vi pwostitiye, pwostitiye, fò w fè bagay sak, bagay sal, bagay abominab, bagay ki pa bon menm anndan sosyete a. Lè yo di w moun sa yon pwostitiye l ye wi, se yon moun ki nan dènye eta. Yon moun ki nan dènye degre. Kòmsi e kominote kote l ap viv la, li bay degoutans, moun pa ka wè l. Kòmsi se yon moun ki rive nan yon nivo, si tèlman l kouche avèk gason, oubyen a fi, li vin rive yon nivo l al kouche a bèt. Yon bagay nou wè de jou an jou k ap monte anndan sosyete a wi. Fi ap kouche avèk chyen, avèk bèf, vye bèt. Yon vi pwostitiye. E nou di ke espri sa abiye an ejipsyèn, cheve li lage de bò sou do l, li gen yon sèk sou tèt li, men yo, men yo n ap gade yo la. Tout cheve li se ti flè dekorasyon. Men ti flè yo, konprann? Bagay. Men, anndan sosyete pa nou an tou, nou konnen yo sou yon lòt non. 3 espri sa yo se 3 e marasa 3 yo ye. Nou di se Kasann, Mona, epi lòt la? Pa gon moun ki sonje lòt la? Èlsi. Kasann, Mona, Èlsi. Sa ka rive w wè rad la make wi, Kasann. E espri demon sa menm ki patwone rad la. Dan limedya w mete rad la sou ou, espri a di, Hum, men plas mwen. Se sa k fè m ankouraje nou, e pa tout vye tenten rad pou n mete. Dan limedya w gade wè rad la, li make, li make Elsi, donk se yon fason pou yo zonbifye w, pou w pa konprann. Epi espri a menm chita. Dèfwa yo menm fè imaj la menm. Dèfwa yo mete Christelle, ki gwo atis fi nou konnen mesye? E e e Rutshelle, e e ah m bliye non yo. Hein? Men mesye n pa sou rezo a mesye. Ok? Hein? E gen anpil. Gen anpil e fwa gen de rad ou gade ou wè swa imaj la oubyen yo mete non yon lòt moun epi kounya la yo mete imaj yon lòt moun epi yo mete non espri a donk se avèl li apatyen donk nou di w ke 3 fanm sa yo yo tèlman bay pwoblèm kretyen. 3 fanm sa yo tèlman bay pwoblèm sitou avèk legliz. Bon m pa ka di sèlman sitou avèk legliz, men nan sosyete nou an. Ou ka imajine pou gade je valè jèn fi k ap mache pran gason? Ou ka imajine anndan sosyete a, valè jèn gason k ap mache pran fi? Gen de jèn gason an pase fon semèn ap travay Pou l ta pran kòb la pou l al lakay li tou frechi. Nan ti koridò. L al bay li. Gen nèg ki egare tou wi. Wi, li tou fase. Espri 3 fanm Ejip la, depi w wè se jèn fi, li pase gason sa, li wè gason sa pa bon, s on lòt, s on lòt, humm. Espri 3 fanm nan. E ou wè espri sa yo, lè ou wè yo, depi w wè w mete, depi w wè w renmen met sanfouk, espri sa yo di men moun pa m nan. Lè w renmen met ti kale kò, tout plim anba bra w parèt, tout kwis ou parèt, yo di men moun pa m nan. Pase kòman pwostitiye abiye? Moun k ap mennen yon vi jenès, kòman l abiye? Fò l abiye yon fason pou moun ka wè l, pou bèl gason ka wè l, fò l kite tout do l deyò pou moun ka wè l. Mwen gen de fòm rad m ap wè moun k ap mete mezanmi. Tout sa. 3 fanm d'Ejip. Kounye a la, mes bien-aimés, m ap pale de 3 fanm d'Ejip, m di se des esprits ki fè moun mennen vi jenès. Fè moun al nan kafe, tout. Sa vle di depi nou la, nou ta santi de, kòman m te ka di sa, de manifestasyon anndan nou konsa. Nou santi kòmsi nou santi n vle ale nan mond lan pou n al pase gason, espri sa yo pa two lwen. Sa k fè n pral kanpe talè la. Piw! Pral frape yo. Leve men w di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ok? Nou di lè espri sa atake legliz. Lè espri sa a atake legliz, li fè apèl avèk plizyè èzili. Nou tande sa m di a? Lòske espri sa a li atake legliz, li fè apèl avèk plizyè èzili. Sa vle di espri sa a, li pran yon kantite espri èzili pou akonpanye l epi pou l tire flèch sou legliz la. Nou wè nan ki batay nou ye? Yèswa m te di nou, n ap pè, se devwa nou pou n pèsekite, n ap soufri. N ap soufri paske nou pran plas Lisifè, se li ki te dwe nan plas nou ye a, ebyen kounye a piske Bondye rejte l, ebyen se nou ki nan plas la. Ebyen, jodi a, kounye a la men gen dè e dè demon k ap tire flèch sou mwen menm avè w. Espri 3 fanm de Ejip la li menm sa l fè? Li rele plizyè èzili, Èzili Dantò, Èzili Freda. Yo ekri la wi. Epi li di ke moun sa a espri a atake a, se wè li wè li pa ka priye. Timoun yo, timoun yo, timoun yo! Li pa ka priye. Men batay n ap mennen. M di w, espri 3 fanm Ejip la li menm, se yon vye espri jenès. Men, non sèlman se yon espri jenès, li rele lòt akonpanye l pou l ka atake legliz la. Men batay legliz la ap mennen wi. Se ke pou jèn gason kanpe pou l mennen yon vi de sentete, pou l pa vide kò l nan grimas, li mande anpil lapriyè. Pou jèn fi kanpe, pou l pa pede kouri bò si, kouri laba, pran mari moun. Li mande anpil tan de priyè. E talè w pral wè granmoun yo menm, sa k plis kraze yo se tripotay. Pou granmoun pa kite tripotay domine l, fò l nan lapriyè. 3 fanm Ejip k ap frape. Ah! Li di ke lòske l fè apèl avèk Dantò, Freda pou l atake w, ebyen se gade w gade w wè ou pa ka priye. Se sa k fè nou chak ki la, si te gon moun ki te ka veye timoun sa yo mwen l t ap pi bon. Yo pede pale, pede pale. Se sa k fè, lòske w wè w gen yon liy de priyè, ou wè Bondye fè w gras, depi w manyen mikwo, depi w kanpe w ap lapriyè w santi onksyon an. Jere l byen mwen tande. Mesye, jere liy nan byen mwen tande mesye. Medam mwen yo, jere liy nan byen pou mwen tande. Manmi m yo, jere liy nan byen. Gen de dimansyon w genyen, ou bay dyab kote l pran l. Pou jou kou mouri ou pap janm genyen l ankò non. Èske n tande sa m di a? E sa k fè, menm lè moun ap di tenten, ap di betiz, lapriyè. Pa okipe moun, lapriyè. Nou di, liy lan chanje. Si se yon fi, l ap wè jip long pa estil li ankò. Bondye beni w wi legliz la. Beni w desann mwen di tonbe tonbe dyab. Tonbe tonbe dyab. Di tonbe tonbe dyab. Tonbe tonbe dyab. Si se yon fi, li te konn vin legliz lan la, bèl ti jip li nòmal sou li, byen chita sou li. Kounye a bagay konsa pa enterese l ankò. Pou gason ka wè l, se ti bout tenten. Rakwis. Poukisa jèn yo met ti bout bagay? M poze nou kesyon. Granmoun yo, jèn fi yo, di m. E levanjil n ap fè. Jèn yo, ann ale. Poukisa jèn fi yo met ti bout bagay? Kòman nou di, medam? Machandiz la ka parèt aklè. Ok, ann avanse. Ok. Ann avanse. Nou di se gade l. Paske ban m di nou yon bagay medam mwen yo. Depi w se kretyèn, m pale de fi yo. Depi w se kretyèn, w ap abiye, fò ti jip ou nòmal sou ou. M pa di w chak fwa w abiye mete jip rive sou do pye w, e pa sa m di. Men li pa ka ba w la. Li pa ka ba w la, yon ti kal bagay la, lè pou bese, tout moun ap wè tout sa yo. M sonje m ta prale yon kote Sodo epi gon dam m gade, dam nan mete, ou wè sa, se yon, ou wè sa dam nan fè? M gad dam nan byen, like lekòl m prale lè a. Epi m kanpe m gade dam nan. Men sa dam nan fè. Dam nan li mete yon ti bagay ki inikman pase l bay tete l sèlman. Tout sa yo nèt kale. Epi lè w gade jip lan li menm, tout mezi l ap mache konsa, tout sa yo nèt parèt. Tout sa yo nèt inikman parèt. M kanpe m gade dam nan. W ap wè jan de moun sa yo, yo patwone pa 3 fanm d'Ejip. Sonje m di w 3 fanm d'Ejip la li menm, li fè apèl avèk plizyè Èzili. Se pa Èzili ki fè apèl avè l non. Li menm li fè apèl avè l pou l ka atake kiyès? Legliz. Depi w se kretyen, jèn fi m yo, ti medam m yo k fèk konvèti, depi n wè se kretyèn nou ye, se mete bon ti jip nou rive sou jenou nou. Donk lè n ap mache, konprann, son. Epi veye tout ti fòm rad, depi w met ti fòm rad la, tout ti fòm vant ou parèt, epi gen bann rad tout sa yo nèt parèt. Non, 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 se kretyen. Ou met yon rad tout ti fòm ou parèt nèt, non, ou se kretyen. Lè w se kretyen, e sa k fè w wè kretyen an, dèfwa gen de rad li mete, mèt la mande l pou l retire l sou li. Mèt la mande l pou l retire l. Sa a si w pran lari avè l, li p ap bon. Ebyen, depi w wè ke nou chak ki la k ap tande m aprèmidi an, depi nou santi, depi nou santi jip long lan, li kòmanse pa nan estil nou, se ti bagay kout, ebyen espri sa kòmanse fè aparisyon anndan nou. Nou la avè m? Pa bliye m di w espri sa lè w kite l antre, se vi jenès li fè w mennen. Sa w pa t ap renmen fè e li w ap fè l. Sensèman, gen de jèn fi ki nan kafe, mesye. Lè yo pale ansanm avèk ou, se pa volonte yo genyen non. Se sikonstans. Ok, espri a mele avèk yon sikonstans. Gen, e pa menm sikonstans yo gen. Sa vle di, depi w kite dyab akapare w, dyab kenbe w, l ap fè w fè sa l vle. Bon, ou pa gen pyès sipò. Li di w al vòlè, w al vòlè. Li di w al sa, al sa. Bon, li di w al kouche a moun fou, w al kouche. Sa l di w fè wi? Di m rayi w dyab. Ou oblije reziye w. Bon, se dyab k ap mennen w. Pa egzanp la, yon vye ougan la, men bab kannèl li, bab li tou sal, tou, ou konprann? Bab li tou wouj, nèg la tou, ann pale nan bon sans, nèg la, li pa menm gen bon fòm menm. Lè w gade nèg la, epi espri a mande w pou w al kouche avè l. Hein? Hein? Ou anndan sosyete a sa k ban m plis pwoblèm? E pil timoun k ap pede pran granmoun nan tan an, e sa k ban m pwoblèm? On bann timoun pou on bann vye granmoun, granmoun ki ta dwe al chache kote yo kouche al benyen. Al jwe domino, al jwe kat epi wè timoun menm. Nou konnen ki sa k fè sa? Men ni, espri sa. Timoun yo di yo pito madan papa yo ka manje. Pou yo jwenn manje. Se sa k fè timoun mwen yo, te m di nou sa, sensèman, nou ka grangou sou devan, men depi n ap fè levanjil, Bondye gen pou l fè gras tande. Depi se levanjil n ap fè, Bondye gen pou l ba nou manje. E gen yon slogan nèg yo tire, anpil predikatè. Anpil fwa nou fin plen vant nou avèk aran, nou fin rebite l, lè nou vin jwenn vyann nan devan nou pa ka manje vyann nan. Se pou nou tann vyann nan, èske nou la avè m? Tann lè nou. Gen bagay nou te ka di sou pwen sa wi. Espri 3 fanm dejip la, li avègle zye timoun yo. Timoun 15 ans, 16 ans, granmoun 30 ans, granmoun 40 ans, granmoun 50 ans, granmoun 60 ans. Kote w pral avè l? Epi men sa k pi rèd la ankò, se lè, sa vle di, m ap moutre nou lè w kite kote pou vye espri sal la pase, epi men efè l al fè sou ou. Nèg 60 ans, li fin gaspiye w byen gaspiye, apre sa l lage w nan lari a. A de pitit sou bra w, ou fin tankou yon granmoun, tankou yon ranyon. Men longè tete w menm jan sèvant la di l la. Se li. Men, bon m di nou sa, lòske etanke jèn ou pran tèt ou, sa jèn y ap pede di, lachè fèb. Aprè, lespri è byen dispoze. Depi m byen dispoze lespri m, m met lespri m chita nan lapriyè, m di lespri m gade balanse kantik. Nou chak ki la aswè a, mwen mande nou, veye vid yo. Depi w santi w kòmanse se ti sanfouk ki ala ki nan sans ou. Ou santi la a se ti kale kò, lè w ap mache fò moun wè tout. Bon kounye a gon fòm abiman, kale lonbrit yo. E predikatè k antrave wi. E pa nèg nan mond la non baz. E nèg ka e nèg ka mikwo mesye jèn gason m yo, e nèg ka mikwo k antrave nan tan wi. M t ap di sa nan yon predikasyon. Kò fi a li vrèman atiran. W ap wè gen de fi k pase devan w la, devan w la, fòm li abiye a, tout anndan nèg la sekwe. Konsa tou gen fi a tou nèg la pase bò l la, tout anndan fi a sekwe. Gon jèn fi k t ap di m sa wi. Jèn fi a di gen de pati nan kò gason an l pa ka wè, depi l wè l santi tout anndan l. Yes. Yes. Chase. Wi. Men depi w obeyi l, ou wè sa m ta fè. Nèg la pa serye. Pase l pa nou pou mwen. Ok? Donk, se sa. Sa vle di, m di sa, se sitou jèn gason w wè k ap mache nenpòt kòman, avèk tout vye grimas, vye pantalon k vini yo sou yo. E menm bagay la li ye. Ou pa wè jèn gason an dèfwa gen de pantalon l mete epi tout fòm peni li parèt. Menm jan avèk fi yo. Gen de rad yo mete tout vajen yo parèt. Ok. M t ap gade sou Facebook kilè sa, epi pandan m ap pase epi m kanpe dam nan m gade l. Bondye ban m kapasite pou m fè l, pase fòk m fè l, fòk m gade yo, poukisa? Pou m ka preche levanjil. Epi lè m klike sou dam nan, kisa k pase? Tande non. W ap wè de bò kwis dam nan gen tatou, pou moun ka wè tatou a, epi l nikman pase yon ti bagay sou vajen l, epi li fini, epi nèg yo menm like, like, like. Dam sa tèlman jwenn view. Mwen m wè nèg bay like, m santi m ta kale nèg la monchè. Fin tande yon sòlda k beni m epi m lage yon like pou ou. Men grimas sa yo m pa kab ankouraje w ladan. Chè byeneme, ban m di nou, veye. Se yon tan konsa l ye, se yon tan konsa. Yon tan modèn. M toujou di sa. Anndan levanjil la ap toujou gen evolisyon ki fèt. Men dyab pa ka modènize levanjil la. Levanjil ap toujou rete levanjil. Levanjil apot yo kite a, se toujou menm levanjil la l ap ye. Ap toujou gen kèk evolisyon, je n ap toujou ouvri sou plis bagay. Men jan dyab ap modènize mond sa a, tan. Nou pa ka ale menm jan avèk tan an non kretyen yo. Paske tan li menm, li anba prens mond lan ki se Satan. Kiyès k ap dirije lemonn antye? Satan. Ebyen, sof kiyès ki pa anba pouvwa Satan? Legliz. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Twa fanm d'Ejip la, li bay anpil pwoblèm. Li bay anpil pwoblèm. E m di w ke jèn gason k ap lapriyè veye. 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 Ou ka al preche nan yon legliz la, epi gon sè la frè m nan, je w pa ka sot sou li. Ou tonbe gade sè a la, pou je w sòti, je w pa ka sòti. E pa mwen m t ap desann sou jenou m mwen menm. Donk, se pou nou veye. Mizisyen. Yon bann ti pantalon pye boutèy byen sere sou yo. Epi y ap bay kout kòd. Men jèn fi yo tou, nou bay pwoblèm tou. Jèn fi yo bay pwoblèm tou. Gen de jèn gason ou wè l ap jwe gita, l ap jwe kibòd, ou wè l gen mennaj deja. Bon poukisa w ap antre nan kòlèt li ankò? Pase nèg sa yo l difisil pou yo pa gen mennaj. Gen youn yo mete yon kote epi y ap mache kraze lòt. E konsa yo fè l. Mwen, mwen m konnen sa m ap di w la byen. Se adoratè m ye, predikatè m ye. Konprann? N ap frape nan lèv la. Gen de adoratè la, lè l vin la l beni w, epi fiyanse l la yon kote, epi chak legliz li pase, l pran nimewo sa. Epi l antre an kontak avè l, li fin degaje l epi l al fè wout li. Fò nou konnen yo. Se estrateji ènmi an menm. Gen nèg lè l te vini l te bon ti frè wi. Bon ti nèg swa lè l ap preche ou santi w beni. Konprann? Men kounya la nan pwoblèm ki vin pase li pa gen tan de priyè li pa sou lapriyè humm. Dyab la brè l. Kòman w ta fè konprann ou se yon sèvitè Bondye tout lasent jounen ou pral preche ou pa gon jou ou pa gon moman pou pase dan lapriyè. Ènmi ap brè w. Fò w gon moman pou pase dan lapriyè pou w ap pale avèk Lesenyè. Fòk mande Bondye gras. Fò w di Seyè ouvri zye m sou kèk bagay pa ladan. Twa fanm Dejip veye pou l pa antre nan nou. Depi w wè l antre nan ou e se pa lòt jan. E sa k fè nou ka wè sa tankou lè n ap dòmi. Gen de fason e twa fanm Dejip la pran. E youn ladan yo pran la, l vin anfas ou la. Ou konprann? Toutouni rele sa. Ou pa tande sa bagay la di la? Li di ke e dyab ki fè moun mache toutouni tankou kisa? Tankou boutèy. Kounye a e tankou boutèy moun mache wi. Kòman w ta fè konprann yon fi inikman pran yon kolan l met sou li, epi l pran yon ti kalmawo kale kò, epi l ap mache nan lari a? E konsa fi mache kounye a wi. Mwen m di w, mwen m di w pwoblèm pou predikatè. Nèg nan mond la yo menm yo renmen sa, sa, sa nan sans yo. E toutouni yo mache vre. Pa egzanp, yon kolan, se anba rad pou w mete l mezanmi. Menm granmoun ou wè y ap mache yon ti kolan sou yo, yon ti kale kò sou yo, y ap vann. Bon kisa y ap vann nan Bondye? Menm moun anndan legliz konsa wi. Moun nan lakay li, wi se lakay mwen m ye, li pran bon ti tenten l met sou li. Non, m pa di w mete gwo rad manch long sou lè w lakay ou, m pa di w pa met ti kale kò sou w men gen de bagay ou pa met sou w. Ou pa mete sou w, sè sou lè w ap dòmi. Ok. Pa met, m pa di w pa met ti kale kò sou w men gen ti bagay ou mete kòm ou pa ret lakay ou pa ka wè granmoun ou pral kache. Wont. Veye. M ka konprann dèfwa chalè a rèd, m ka konprann sa. Men veye pou e pa espri demon ki fè w ap pede mete w bann tenten. Veye. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou se kretyen, piske n ap batay pou le royaume de Dieu. Dyab pa dakò l. M di w ke, premyeman, fason e, pa egzanp, jan bon, mond lan jan w wè l ye la, sa vle di 3 fanm de jip li menm, l ap frape. Nou di w ke l fè apèl avèk plizyè ezi li, sa se pou l atake legliz pou l ka gen plis fòs. Men, lòske yon fi ap mennen vi jenès, ap fè tout salte, ap fè tout vye bagay sal, donk se pa lòt bagay, se pa lòt espri, se 3 fanm nan. E granmoun yo mezanmi, yo enfliyanse bagay sa anpil nan tan an. Kòmsi granmoun yo vin ap gade sou jèn timoun yo, ou wè se yon bann granmoun awoze, yon bann granmoun zizi, m pa ka konprann. Yon bann granmoun lè yo pral nan maryaj yo pa ka met rad sou yo, lè yo pral nan maryaj yo bann ti kale kò. Yon bann granmoun lè yo pral nan antèman yo gen rad, lè yo prale nan legliz yo gen rad, ki bagay sa? Bon kounye a gad yon stil ki vini, depi se fi, depi se fi ki prale nan antèman, yo met yon pantalon, yon chemiz blan epi tèt vès sou yo. Stil sa pa ka pou nou, nou se kretyen. Wi, li ka aplike, li pa gen pwoblèm pou yo adapte l nan mond lan, men nou menm nou se kretyen. Nou bezwen konnen sa. M panse demen si Dye ve, vin a lè. N ap fè plis pale de espri 3 fanm dejip la. Ou pral wè. E, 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 w ap wè nou gen plis bagay nou pral di w. Si se yon fi, l ap wè jip long, bay stil li. Se ti bout jip, pantalon, kolan, tanga. Lè sa estil pwostitiye a kòmanse antre sou li. Se bagay sa yo. Ou tande, ti kolan, menm jan m t ap pale avè w de kolan la, nik m pran kolan mete sou li. Èske m ka di ou sou mete l anba rad ou l peche? Gen bagay m pa ka di. Gen bagay m pa ka di. Men, e se konsa l ye paske kounye a, ou wè fi a pran ti kolan. Se pa yon moun ki renmen. Men, se demon an k ap travay. Nou menm anndan legliz, nou pa ka adapte, adopte menm sistèm nan, menm liy nan. Nou pa ka dakò ale nan menm sans lan. Nou se kretyen. Veye pou n pa bay espri sa yo kote pou yo antre. E lè yo antre anndan w, sòti yo pa fasil. Ok, tanga se yon estil, yon fòm kilòt, e pa vre? Fòm pantalèt. Paske, banm di nou yon bagay, fò m detaye l nòmal pou nou, pou n ka konprann li. Ou wè, se yon fòm pantalèt, men sa se sitou pou limena yo e gwo zouzoun yo. Donk, yo mete l yon fason, donk, e fason li fèt la, donk, kòmsi tout pati, tout, donk, depi yo mete l, ou ka wè mezi fòm vajen yo. Donk, li ranmase tout vajen yo, tou sa. Men, pandan nou rive nan fòm tanga pou jèn timoun mwen yo, èske li bon tou pou yon kretyen nan mete sa yo rele bikini, tankou ti bagay tout ti bagay kale kò sa yo, pou al benyen nan lamè, pou al benyen nan larivyè, pou sòti, donk yo sòti avè l tou. Yo sòti avè l nan lari tou wi. Donk, e m panse jèn fi ki yon ti jan eklere yo ka panse, yo ka wè kote m ye a lè m pale de bikini an. Se pa sa sè Kenza? M wè w ri. Ok, donk nik mwen mete yon ti kal bagay sou yo, epi sa w tande a tout lari pre pou yo. Mezanmi, n ap viv nan yon sosyete, se pa Ayiti sèlman, se nan tout peyi a nèt. Jèn fi ap mache toutouni, granmoun ap mache toutouni. Nou antanke sèvant de Dye, antanke sèvitè de Dye, an nou kanpe kont bagay sa yo. Lapè Bondye avè w. Ann kanpe kont yo. Gen jèn gason, gen pastè, lè moun nan vin legliz la avèk ti rad kale kò a, l pi kontan. Li plis kontan. Gon jèn fi k ap di m kilè sa, donk li mete yo di, non, l ale nan legliz pastè a, pastè a, pastè a gentan wè fòm li, li sexy. Pastè a di l li sexy. Pastè a gentan wè fòm sexy tifi a. Li di l pa janm ret gen legliz ankò. E pa lòt bagay pastè a wè non. Ti la sexy. Sa vle di, verite sa yo gen nèg ki pat dakò bay yo. Men nou menm n ap defann le royaume de Dieu. Jamè nou pap janm defann wayòm dyab. Sitou, sitou nan vi m, m pap janm kanpe bò kote dyab. M pap janm defann dyab, men m ap defann le royaume de Dieu. Bondye beni w. Leve men w di m ap defann wayòm Bondye. M ap defann wayòm Bondye. Donk se sa nou di veye kretyen m yo veye avèk bagay sa yo bagay tanga sa yo se espri demon sa yo ki voye yo epi pou kòbi latè donk pou donk se sa anfèt aprè nou di ke lè sa. E aprè nou fin di tanga lè sa estil pwostitiye a kòmanse antre sou li. Nou wè li? Depi w wè se ti bagay sa yo ou kòmanse ap mete. Kounye a stil pwostitiye a kòmanse ap mache la. Lè w ap mache yon ti jan zizi. Bondye beni w wi. Ou pa konn wè gen moun menm anndan legliz li vini lè l ap mache la li gon ti jan li gon ti jan l ap fè timid lè l ap Bondye beni w wi. Dans l'immédiat, dans l'immédiat ou wè sa yo kòmanse men byeneme. Ebyen stil pwostitiye a li kòmanse. Wè ti rit sa fè mal a byen wi sè Vèline li fè byen li bon jan ok depi w wè ou kòmanse konsa donk son moun ki souzestime konprann moun pa ka kole avèl moun nan baw moun pa ka manyenl moun pa ka touchel donk on moun ki konplike se konsa li ye ebyen stil pwostitiye a kòmanse depi la depi la depi la. Nou di, si se yon dam marye li ye, l ap wè mari l la pa sanble l ankò. Bondye beni nou legliz la. Si se yon dam marye, sa k fè m te di nou gen pou jèn, gen pou dam, gen pou tout moun nèt anndan feye a. Gen moun ki di m yon ti jan pè feye a, nou pa bezwen pè feye a. Paske si n ap batay yon dyab, si n ap batay yon moun, fò n chache konnen moun nan. Fò n chache konn pwen fèb li, epi pou n ka vide l atè. Èske nou la? Ebyen, nou pa bezwen pè feye a. Deja, m deklare san Jezi sou feye a, pa gen fòs ki ka fè nou anyen. Malgre ènmi ap tire sou mwen, men mwen m pa pè. Pa gen fòs ki ka fè nou anyen, paske nou anndan Trinite a. Èske n la avè m? Alelouya! Leve men w di alelouya! Di mwen anndan Trinite a. Pa gen dyab ki ka gaspiye lavi m. O non de Jezi. Donk e se sa l ye, se sa, e se konsa sa ye. Se konsa l ye. Donk. Ok, ann kontinye. Si se yon dam, lè l te fèk marye, vi a t ap ale nòmal. Men kounye a piske espri sa yo lage dèyè l, ebyen li wè mari a pa enterese l ankò. Li wè mari a chaje defo. E oparavan l te toujou konprann mari a. Bondye beni w wi. Li santi mari sa a nwi l. Kòmsi depi mari a la, s on pwoblèm pou li. Ebyen nou di ke lè konsa, lè konsa, lè sa li bay fòmil jip ki 3 fann. Se pa 3 fanm non, se yon erè. Donk nou, m panse nou ka eseye konprann mwen nan tape yo. Dèfwa ou konn ap ekri sou machin nan epi ou mete yon mo epi li chanje san w pa wè. Donk sitou lè ou pral sòti li. Donk m panse mesye m yo konnen sa byen. Donk se kèk ti erè. N a eseye korije l. Se pa 3 fann. Lè sa a, li bay fòmil jip ki gen 3 fann. Chak gen non pa yo. Fann dèyè a rele Suivez-moi. Bondye beni w. Sa se de madan marye yo m ap pale. Lè w ak. jwenn atak sa. Kounye a la, mari w pa enterese w ankò, ou pa gen lanmou pou mari w ankò, ou pa vle kouche avèk mari w ankò. Èske m mèt di sa, sa m di a, m byen di l? Ou pa vle karese avèk mari w ankò. Ok, m ka di l pou madan marye yo, e jèn yo pa nan bagay sa yo, men madan marye yo, yo ladan l, yo gen papye, e pa vre? Frè Arnold, e pa vre? Madan marye yo gen papye, yo ka kouche jan yo vle, yo ka karese jan yo vle. Men, jèn yo pa gen papye, se pou nou tann lè nou. Bondye beni w. Èske w dakò jan m prale ansanm avèk ou an? Ya, se sa. Nou prale konsa, nou prale konsa. Ebyen, kounye a la, madanm sa a, li vin santi mesye a nwi l sou kabann nan. Chak mesye a anvi pase men sou li, li santi se yon doulè. Ou desann atè. Li santi se yon tray. Ebyen, kounye a la, tande non, tande non, tande non, ann ale, ann ale. Sa enterese m wi. Ebyen, sa se atak twa fanm Ejip akonpanye Enzelidantò Enzelfrida. Kounye a la, lè atak sa a vini, men ki sa, men ki entansyon madanm nan. Entansyon l se mete jip kout, oubyen jip ki gen anpil ti, anpil fann, e pa sa l di nan veye a? Ki gen twa fann. Dèyè a rele suivez-moi, kòmsi fann dèyè a, tout kwis ou parèt, e pa sa? Tout kwis moun nan parèt, epi kwis moun nan ap di gason, swiv mwen, swiv mwen. Sa a se premye, premye, sa a se dèyè a. Sa sou kote a rele sa depann de vous. Sa depann de ou vle di sa depann de ou. Sa vle di si w vle ou mèt avanse. Sa sou kote a. Èske nou la avè m? Sa sou kote a la. Kounye a, sa vle di nou konn wè fòm rad sa yo. Moun nan mete fòm rad epi tout sa yo la fann, tout sa yo parèt. Epi gason an ap gade l. Sa se lòt nèg nan mond lan swa ti bredjenn, ou konprann? Swa ti bredjenn, ou konprann, sa swa granmoun tou, paske gen granmoun ki sou moun ki pa nan jwèt tou, ou konprann? Epi sa depann de vou. Epi kounye a la, sa depann de vou. Epi sa depann de gason an, e pa sa? Epi twazyèmman, mes bien-aimés, twazyèmman, nou di ke sa sou kote a, se sa depann de vou, ebyen fann devan an, je suis prêt. Donk, m swete ke Bondye kontinye beni gwo òm sa, Apot Bara, yon pastè, yon òm de konba. Li pase dè tan ap travay avèk mond envizib. E lè w al gade istwa misye, se pa ti bagay. Donk, Bondye vrèman enspire l e li gen anpil onksyon anndan l, e se li ki ekri dokiman sa. E lè n fin jwenn dokiman sa, n fè m antre an kontak avè l, epi m kòmanse ap felisite li, m kòmanse ap pale, epi ou wè Dye fè gras, jodi a n kapab vini devan w la pou n ap prezante w bèl moman sa. Devan, kòman m di devan rele? Je suis prêt. Èske n pa imajine, èske n pa wè sa anndan sosyete a vre? Ey, banm di nou yon bagay, mwen menm gen bagay m ka plis di nou. Paske nou konnen vil Fodo se yon lye touristik pa rapò avèk so a nan Kreson, gen yon pisin tou anlè a. Donk, jèn fi yo se prèske se toutouni yo ta dwe nik ale. Men yo met yon vye ti kal bagay, m pa konn kisa yo pè, yon ti kal bagay sou yo. Moman pase yo, m ap soti legliz, m ap sot jene, epi lè w ap moute, e sa k fè depi w pa gen onksyon an nou nan w ap tonbe. Mesye m tou di nou sa, depi n pa gen dimansyon anndan nou, ènmi an ap pete fyèl nou. De jou an jou met onksyon anndan nou. Jèn fi yo, depi n pa gen gras anndan nou, ènmi ap fini avè nou. Menm granmoun yo tou. Se pou nou tout nèt wi. Kounye a la, pandan w ap mache, mari w pa nan stil ou ankò, kounye a la w ap di lòt nèg yo, je suis prêt, je suis prêt, w mèt vini. Donk pandan w ap mache, tout fòm vajen w parèt. Ou pè sa k ap. pase nan tan la? Granmoun nan kale lonbrit. Èske w dakò a levanjil sa a? M pa ka chanje, se li pou m ba ou. E sa k fè, m oblije fè plas la pou ou. Nou chak gen la, lè nou aletranje, pou peyi pa chanje levanjil k anndan nou an. Jezi prè, ou mèt vini. M tou prè, ou mèt vini. E konsa. Yawe, Jezi papa. Se konsa l ye, se konsa l ye. Ann avanse. Nou di ke e modèl sa a ki ap kraze legliz la, se pa lòt kote modèl sa a ye, se anndan legliz la li aktyèlman la. Aktyèlman la, ou wè jèn fi yo kale lonbrit legliz jan yo vle. Yo met tout tenten sou yo. Ou wè tout fòm kò yo. Se pou nou aranje nou tande medam mwen yo. Granmoun yo, sispann imite, sispann imite. Se pou nou pran sa ki bon. Ebyen, li di ke modèl sa a ki ap kraze legliz la. Se yon atak Èzili Dantò, chèf 51 nasyon. Èzili Dantò sa ou tande a, ou tande li chèf 51 nasyon. 1 nasyon, 2 nasyon, 3 nasyon, 4 nasyon, 5 nasyon, 6 nasyon, 7 nasyon, 20 nasyon, 22 nasyon, 40 nasyon, jiskaske rive. Jiskaske rive 51. Li tèlman gen akolit, li tèlman gen akonpayman, se pa jwèt. Epi espri Èzili Dantò sa li menm, se yon fi k kanpe avèk yon ti pitit nan men l, Nan lantikite, oubyen dan lasyèn alyans, li te rele Semiramis. Ok, se non sa a li te genyen. Ebyen kounye a nan tan sa, li vin chanje an Èzili Dantò. Lè w gade nan legliz katolik tou, anndan legliz sou do a, n ap wè l kanpe. Se Dantò a ki kanpe sou do. K ap bay pwoblèm. Ti pitit tou pa l la rele Ti Mantou. Ti pitit la menm pi gran pase manman an menm, tèlman l frajil. Ti pitit sa al peze moun nan dòmi. Wa mande l al peze w. Banm di nou, men ki sa anndan nou mezanmi. Li ka al, ey, banm di w, yon moun ki pa gen gras anndan w nan pèsòn, pa gen nan kouche w pa leve wi. Bon, manman va di gen youn ki te moute sou do l, li peze li. Lòske li pi rèd pase manman. Dans l'ancienne alliance, se te Semiramis avèk Tamiz. Men kounye a la, non an chanje an Èzili Dantò e Ti Mandou. Se konsa l rele. Èzili Dantò sa, li kouche avèk moun. N ap wè sa pi devan nan feyè a. M pap tèlman ale la. Paske li gen sa ladan l. Jou madi, jou vandredi. Lè l kouche avè w, kisa k fè l kouche a, li kouche avè w kounye a la. Lè l kouche a gason an, si gason an fin kouche l fè premye somèy, ebyen demon an vin kouche avè l, li fatige. Madanm ni vin pa enterese l ankò. Mesye yo nou la avè m? Madanm nan vin pa enterese l ankò paske li sot distrè l avèk yon demon. Li sot degaje l a yon demon. Èzili Dantò sa menm, ebyen se la l pase tou pou l kraze maryaj. Se sa k fè 3 fanm te vin fè apèl avè l pou ogmante fòs la. Kounye a la, li atake legliz. Lè l atake fwaye a, kounye a la, piske l vin kouche avè w, ebyen kounye a la, ou pa gen dezi pou madanm ou ankò. Se vre, madanm nan, li gen dezi pou ou, li gen anvi pou ou pandan moman, men ou menm gason ou pa gen anvi pou li. Kounye a la, diskisyon kòmanse fèt. Diskisyon kòmanse fèt. Sa w tande a yo, nou kòmanse pran atè, e nou kòmanse pran deyò, nou kòmanse pran nan kizin. N ap fè kou javè. Kisa k pase? Espri sa lè l kouche avè w, li ba w enfeksyon. E espri demon sa, lè w al lopital, pa gen yon espesyalis ki ka detèmine ki maladi w fè, paske sa, on appelle ça l'esprit de maladie. Espri de maladi a, ou ka wè lopital la la, epi ou t ap soufri, pou rive doktè pa wè anyen. Li gade, l gade, madanm ou pa gen anyen. Ou te gon boul nan vant ou, toutan boul la ap fè w mal, ou santi boul la la, pou rive, boul la nikman desann ba w. Madanm ou pa gen anyen. On appelle ça l'esprit de maladie. Kounye a la, ou menm nan, se pa lòt bagay, se pran sak ou. Se pa lòt bagay, aktivite sa, moman de liberasyon, moman de priyè de padon pou fè baz la. Pandan y ap balanse kantik, se pa menm chita menm yo k ap balanse a. Ap pran sa lakay, ap pran sa rès manje, se pa sa. Men se kanpe. Anben vin nou goumen non Freda, vin nou goumen nan Dòdò, Dòdò. W ap tire sou li. Ou pa ka genyen batay sa sou demon sa yo, san w pa nan lapriyè. Espri de maladi, fò w fè vi w ap soufri. Èzili Dantò. E Dantò a menm nan, s on espri, menm jan m di w, se a yo alinye wi. Twa fwa m te di fè apèl a Dantò. Premyèman, espri Èzili Dantò a, s on espri ki tèlman renmen gason. Ou wè, daprè istwa yo ban mwen sou espri sa, li menm depi nèg la ap travay, nèg la pa parese, fi jwenn li. Wi. Dantò a, depi w wè nèg la pa parese, fi jwenn li sèlman. Freda a diferan, paske Freda e bèl moun li bezwen. On sou moun li ye. Ok. Nou di ke chèf 51 nasyon sa, nou fini la, nou rive nan pwen sa. Ou menm ki jwenn yon atak konsa, w ap chase espri Èzili Tanto. Donk, li pa byen ekri non, n a byen gade li pou mwen, men m panse n ap konprann. Èzili Dantò, Èzili je wouj. Leve men w di dife o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Kriye dife nan kan Èzili Dantò o non de Jezi. Dife nan kan Èzili Dantò o non de Jezi. M te di w sa. Se pou gen plim ou nan men w, tout ti sa ou wè ki yon ti jan mal ekri, w a re-ekri yo. Ebyen, pou chak ki la aswè, depi nou gade nou wè se jan de atak sa yo nou resevwa, kote ke ou santi mari a nwi w, kòmsi depi mari a rive lakay la li nwi w, li ba w pwoblèm, ebyen w ap atake 3 fanm Lejip akonpanye Èzili Dantò, Èzili je wouj. Kounye a la, ann avanse. N ap avanse, m te di w ke m prale trè lan avèk ou, m pa prale twò rapid ansanm avèk pou kapab konprann bagay yo nòmal. E aprè fòmasyon sa a, ou menm ki t ap dòmi, se pou w reveye, tande. Se pou w reveye. E se sa k fè m ankouraje w, ou wè jodi a la fè lapli a m byen kontan. Jodi a m al nan dlo, m al nan dlo, dlo a tèlman ba, ou wè lapli ap tonbe la, m oblije ap adore ansanm avè w paske m kontan. Konprann? M kontan. Lè di? En, lagrèl yon ti jan pase, yon ti jan, ou jwenn yon ti kote yo tonbe. Anfèt, m kontan. Pati poutèt lapli ou pap vin adore Bondye. Ou pap vini. Si toutfwa lapli a pa tonbe, èske n ap jwenn fwi pou nou manje? Ebyen, pou nou bay Bondye glwa, pou nou remèsye Bondye, se la wi. Lè w chita la, syèl la santi l kontan, paske li santi gon gwoup k ap prepare pou nòs la. Li santi gon gwoup ki ap pran fòmasyon pou nòs la. Ebyen, Veye. Kanpe sou goumen. M konnen wi, nou chak ki la, nou nan yon batay diferan. Men pandan moman sa, w ap wè demen e rès semèn nan nou pap la, men lòt semèn n ap kontinye frape djanm. Se pou w kontinye motive w pou w vin tire sou nou. Paske se pa jwèt li ye non. Se yon batay kòmsi m te kapab di pèsonèl li ye la. Ou wè si Bondye pa di m touche yon moun la, m pap touche l. Wi, m pap touche l. Ou ka sezi la, ou ka sezi la, ou wè gon sòlda k vin touche w. Wi, l kapab. Men batay la se sou kote w ye la kounye a. Se pa lè w wè moun ap deklare w menm, se pa nèg chita non. E fraz frè priyè frè Benel t ap lage la, kote l ap leve vwa l la, sèvant ki pase avan yo. Sa se yon fraz kanpe tire l ye. Kontinye, pwofite tire. Gen de moman n pa mande ajenou, se moman kanpe l ye. Men n ap parese nou, nou menm. Donk, si pye w ap fè w mal tou, m pa ka di w anyen non. Ou ka deklare sou pye a sof ke, ou konprann, dèfwa tou pye a konn fatige. M konprann sa, m konprann tout bagay yo. Men fò n veye pou parès pa mete men sou nou tou. Atake! Atake! S on moman datak li ye. Leve men w di, se moman batay li ye. Se moman batay li ye! Mesye, m mande nou sa, moman nou mèt met sa sou stati nou, met sa sou pwofil nou. Se kanpe goumen li ye nan tan. Se kanpe goumen li ye nan moman sa la. Epi n ap tire. Ebyen, si yon fi, men bagay move a. Si yon fi se makiye l ap makiye, se kreyon sousi, baz, kitèks, fa, wouj alèv, se sa sa vle di, plizyè zanno, plizyè bag, lè sa se aksyon chèf 50 nasyon an, Èzili Freda. Men kote l fini. Nou wè l, e pa sa? Ok, ok. Paj sa yo swivi. N ap wè l wi. Fè mwen vwè l avans. Èzili, ok, w ap kenbe l pi byen, men li, Èzili Freda. Ou wè inikman vire l li, ou jwenn li. Nou tout wè l, e pa sa? Gen min nou ta wè m ap pale nan yon paj, nou pa wè l, nou mèt eseye di m sa, m ap eseye kole paj lan pou nou, paske m gen lòt paj de rezèv. Byenke se pa tout paj yo m genyen non, men si m ta nan yon paj nou wè nou pa ta genyen l, m ap kole, m ap met, m ap ba nou li. Nou di ke, leve men w di alelouya. Kriye le sang de Jésus anndan m. Si yon fi se makiye l ap makiye, premyèman, men kisa l ye? Èzili Freda li menm, li fè moun makiye. Kòman yon moun ka makiye? Ah, m konnen si m ta poze kesyon sa avèk fi yo, m gen anpil fi k ap di m, fi k konn fè mekòp yo, yo gon jan yo di sa nan lekòl kosmetoloji nan wi, pediki, maniki, e pa vre? Èske m byen di? Fò nou di m si m byen di wi, m pa nan domèn nan. Si yon fi se makiye l ap makiye, kounya la se pa lòt demon k parèt la, se Èzili Freda. Pa bliye, m te sou avan, 3 fanm nan de jip lan, li fè apèl avèk Èzili Dòtò Freda pou fè kisa? Pou kraze legliz la, pou atake legliz la. Ebyen kounya la, si tout fwa yon moun se makiye l ap makiye, men kòman yon moun ka makiye? Nou pral ba ou l. 1, Lè l ap pase kreyon sousi. Li fè sa nwa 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 nwa. Èske m manti medam yo? An nou di m manti. Li fè sa nwa. Ok. Lè l fin fè sa nwa, oubyen tou, gen lòt koulè, gen plizyè koulè kreyon. Li ka fè sa wouj, vè, tou sa, tou sa. Dezyèmman, li mete baz. Nou konn baz la byen, pa vre? Yon ti bagay blan epi yo pase nan men yo. Ti zong yo vin klere. Alò, e levanjil m ap bay, men fò m di yo. Donk, fò m di nou yo. Ok, fò m di nou yo. Pou nou konnen yo. Ti zong yo klere nan pye. Donk, e depi w gen nan men w, w p ap ka chase demon non, medam yo. Hum? Jamè. Wi, depi w gen bagay sa yo la, l ap difisil pou chase yon demon. Ou p ap kapab. Demon pa chase demon. Wi. Sa se dezyèm bagay, dezyèm bagay yo itilize pou makiyaj. Twazyèm bagay la, twazyèm nan se kitèks. Kitèks la menm, li plizyè koulè, e pa vre? Li wouj, li blan, li vè, ak li tout, li nwa, li tout koulè. Dèfwa yo mete l, yo tankou maskawon. Hein? Fo zong lan la tou wi. Ann ale. Nou di ke katriyèm bagay la se fa. Yo, fa kote pase l ankò? Fò nou pale wi. Se levanjil n ap preche, fòk nou di w yo pou w ka konnen yo. Moun nan fè mezi po bouch li wouj. Kilè sa m ap soti yon kote nan vil la epi m gade yon sè yon sè, yon moun ki pral nan yon antèman. Mezanmi moun nan se yon granmoun li ye, pa kwè se granmoun li ye. Li met yon fo cheve epi sa yo wouj. Eyy se granmoun alamòd. Eh yes, tankou moun ki sot souse pitit moun, kounye a la bouch yo sal a san. Fa. Medam mwen yo depi nou wè bagay sa yo, yo poko sòti, nou gen freda anndan nou. E se son atak li ye. Se pa sèlman Èzili Freda non, kenbe nou la. Men, 3 fanm de Jip la, li li akonpanye de Freda kòm sipò li, epi li nan kò nou. Fa, aprè l fin di fa, se kiyès ki vini? Plizyè zanno. Ou gade ou wè la, on zanno, la, on zanno, o o, la, on zanno, o o, lonbrit, zanno. Humm! Ban m di nou yon bagay, verite yo pa ka kache, fòk yo livre. S on lè k rive pou n bay tout verite k genyen, pou legliz la travèse, pou legliz la al nan syèl. Pou lòske w ap viv, pou di mwen m kwè m sove o non de Jezi. Ou pa ka di ou kwè m ap sove e an plen. Donk lè w se yon sèvitè k ap viv nan la sanktifikasyon, chak jou w leve se kòmsi se yon dènye jou li ye pou ou. Nou di ke se plizyè zanno. Bagay sa a, depi manman yo ap vini, fò yo pèse zòrèy timoun nan, met zanno. Ebyen nou tou patwone l, nou tou di Èzili Freda, vin avè w. Nou tande sa m di nou? Jèn tifi k ap vini yo ap pede pèse zòrèy e timoun yo ki e jèn timoun k ap vini yo, jèn tifi sa yo, nou menm ki la, jèn gason yo tou. Bon, depi nou wè n pèse zòrèy la, nou mete zanno a nan zòrèy li, nou di di Freda, m fè w kado. Sa w tande a Freda, Freda tèlman bay li pou nou, konnen n pa konn Freda sa. Li di gon frenn nan men l, frajil. Freda sa n tande a. Humm. Kisa k pase? Plizyè zanno, se pou nou veye. Lè timoun yo fèt, pa pèse zòrèy yo. Poukisa zòrèy yo oblije pèse? Poukisa? Nou chak te lage timoun ki gen zanno nan zòrèy yo lè n rive, se pitit nou timoun nan ye, retire l. Di Freda gras alyans la. Tande mesye w mete son mak ou mete pou Freda chita sou li, pou Freda maltrete l. Ou wè, ou pandan m rive sou pwen sa, lè timoun sa kòmanse grandi, ou wè, lè l kòmanse grandi, se fi parèy li k ap enterese l. Ti gason an depi w wè Freda chita sou li, ou wè depi timoun kòmanse ap met chèn nan kou l, chèn nan, m pral wè sa avè w, donk Freda l ap fè l renmen gason parèy li, tifi w la l ap fè l renmen fi parèy li. E afè sa wi demon yo fè a. Nou pa ka nikman kanpe, nou pa ka nikman rete ap gade, fò n kanpe anfas yo. Aprè zanno a, plizyè bag. Plizyè bag la se kòman? Se sitou bag ki gen pyè yo. Ok Piga moun al di sèvitè a di depi w se kretyen pa met bag e pa sa m di e pa sa m di non ditou men sèl bagay ke m di bag ki gen pyè yo nou konn wè yo wi gen ki gen pyè wouj sa ki gen pyè wouj la se ogou genyen ki gen pyè blan sa ki gen pyè blan se freda. Genyen ki gen pyè nwa, sa ki gen pyè nwa se bawo. Genyen ki gen pyè ble, sa ki gen pyè ble a se dantò. Eksetera. Mwen wè depi m rive la on nèg on malfektè ye depi m gade bag la sèlman m gentan wè ki demon k avè l. Se pa nan dyab m ale pou m konnen l, se li m li, se chache m chache konnen. Fò m konnen yo pou m ka idantifye yo. E bag sa yo chèf mes bien-aimés dans le Seigneur yo frajil anpil humm yo frajil Anpil bag sa yo wè, gwo bag, èske nou konn wè yo? Yon bann gwo bag, ok? Yon bann gwo bag, gen ki an ajan, gen ki an lò. Nèg la mete li nan dwèt li la, m sonje genyen yon ansyen malfektè ki t ap bay yon istwa. Misye di gen yon bagay ki pase. Kisa k pase? Pandan genyen yon direktè lekòl ki vin kote l, ki vin kote l pou l devye yon jèn etidyan. Epi pito m ta kapab di, yon jèn anseyan, donk yon jèn gason, misye fè chim byen. Epi l vin kote ougan an pou li devye misye, pou li fè l fou. Epi se konsa, bòkò a fè travay la byen. Bòkò a di l tèlman fè l byen, apre kèlke jou misye ap mache toutouni. Ou wè lè w pa gen bondye anndan, jèn gason, jèn fi yo, granmoun yo, wè nan pa gen bondye anndan. Nan mond sa a, pa gen sa w fè pou moun renmen w. Kòmsi, w ap viv nan yon mond, yon mond ki tèlman alanvè, depi w ka manje yon ti aran sèlman, yo rayi w. M pa bezwen di w si w ka manje yon ti moso poul. Ebyen, jèn gason an kòmanse ap vini, li kòmanse ap pran pye, misye fè chiv byen. Epi, direktè a gade l wè misye genlè misye pi fò pase l, epi l dejwe. Ebyen, lè l dejwe misye, Bondye pral voye yon ekip sòlda nan vil la. Yo pral nan misyon, epi Bondye mande yo pou yo libere jèn gason sa a nan vil la. Epi, lòske òm de Dye a desann, li depoze men sou misye. Li depoze men sou misye, l ap relache lari, l ap rale lari, bon sans li kote l ye a pou l antre. Malfektè a te la nan espas la epi l leve bag la. Misye te gen yon bag epi te gen yon pyè nwa, bawon, ladan l. Epi l leve l. Ou wè lè l leve l, fòs ki nan bag la pral frape òm de Dye a. Fòs ki nan bag la ta dwe al frape òm de Dye a atè, ta dwe al pete fyèl òm de Dye a menm. Èske n la avè m? Ebyen, ki sa k pase? Ebyen, malfektè a di konsa, e se lè nèg yo konvèti pou nèg yo bay istwa sa yo. E lè yo konvèti, paske yo pa ka kenbe yo. Misye di konsa pandan l kenbe l, li santi sa kòmanse cho! Santi bagay la kòmanse cho. E misye di, sa k pi rèd la, non sèlman men an kòmanse cho, epi l ap tranble. Men an kòmanse cho nan men l, men an kòmanse cho. Epi, misye di l fon fason, fon fason, fon fason, li retire bag la, l voye l atè. Se di gen kèk nèg ki te nan zòn nan la, epi nèg yo gade yo wè, yo di, sa k pase patwon, e ki bag la atè? Yo di, ou wè malfektè ki nan zòn nan la, ou wè malfektè ki nan zòn nan la, misye enève. Pou m moutre w efè lòske bag la nan dwèt malfektè a oubyen moun nan, donk kèlkeswa nèg ki pote se malfektè yo ye tou, malveyan. Yon lòt ilistrasyon ankò, m pral avè w trè lan pou w ka konprann. Ou menm k ap jwe nan levanjil, ki pa vle fè levanjil, ki ap pran plezi w nan mond lan pou w wè kisa mond la genyen. Pa gen avantaj nan mond lan vre, se anndan legliz ki gen avantaj. Pa gen jwi lavi nan mond lan vre, se gaspiye w ap gaspiye vi w. Se dè tan pèdi wi. Ou wè chak moun ki konvèti l di w mwen regrèt m pa t gentan pran levanjil, m pran levanjil twò ta. Yon dezyèm ilistrasyon, m gen yon jèn fi zanmi m, yon jèn fi k ap batay. Jèn fi a di m konsa, gen yon jèn gason k ap pale avèk li, li pa renmen jèn gason an. Jèn gason an la l ap plede nwi l, li la l ap plede nwi l. Li pa renmen jèn gason an. Finalman, gon lè misye kenbe l. Epi gon, non, non, finalman gon lè misye di l yon bagay, misye di l ap pran l jan l konnen. Misye gon bag, jan m ap di w, yon bag nan men l. Je crois yon pyè ble, yon lòt konsa. Li di m, gon lè misye kwaze avè l. Misye kwaze avè l, li kòmanse ap pale avè l. Li di, si w se kretyen vre, si w se sesi vre, manyen bag sa. Pran bag sa. Epi jèn fi a di m li pran bag la nan men nan dwèt misye. Tande! Li di m Toutan l fin pwobab. Se sèvant de Dye yo pa ka fè lach. Se prezans de Dye k anndan, èske w kapab pran l? Nèg la di w sou vanyan. Nèg la ba w presyon. Ou pa ka, la ou pa ka fè bak. Nenpòt jan sa ye fò w pran l pou montre l kiyès Bondye k anndan w nan. Epi jèn fi a di, lè l pran bag sa a, mè byeneme, li di, men m kòmanse ap tranble. Men l kòmanse ap gen kè sote, di men l ap tranble. Li sezi, men l kòmanse ap tranble. E misye devan l, misye la, men l kòmanse ap tranble. Epi l di, gade, m kòmanse relache le sang de Jésus. M kòmanse relache le sang de Jésus. E l di, pandan l ap relache le sang de Jésus, epi l aplike des lois spirituelles. Epi pandan l ap relache des paroles, anndan l ap pale. Epi l gade l wè bag la nik rete. Epi l di, m pran l. M p ap ba ou l. Epi l vire l ap voye l. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Li pran l. Li di l pa ba li, pa ba isi a. Se sa wi. Ou bezwen konnen sa. Si jèn fi sa pa t gentan fonde, fondman an pa t gentan fèt la, misye ap vyole avè l, gaspiye l. Vide pitit anndan l, fè l fè twa kat pitit, apre sa lage l nan lari a. E sa wi jèn gason fè nan tan. Wè jèn gason prèske m te ka di timoun tankou Kèdi gen pitit nan tan wi. Yon ti krèk yo fè yo gen pitit. Yon bann tifi tou piti tankou timoun tankou timoun sa yo la gen pitit. Mwen se atchee. Ba yo moun pwoblèm, men n ap preche levanjil. Jenerasyon sa, avèk sa k anndan nou an, se pou n sove dè jèn fi, se pou n sove dè jèn gason. Ebyen, jèn fi a, se paske l te gen anndan ki fè bag sa pa t pote l ale, demon sa pa t mete do l atè. Apre sa la, jèn gason an t ap pran l. Renmen sa yo se renmen pa foli yo ye yo pa pral lwen tout nèg ou wè k pral dè boutèy ki pral nan ki pral fè maji pou fi sa se bagay de jou toutan yap goumen wi toutan diskisyon toutan pale anpil bagay bagay ou bann lòbèy depi ou tande nèg la se kay dyab lal lale poul ka pran fi sa se ah lale li pranl pou 2 jou. Nya men fi sa kap pwomennen pasi pala. Sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou fi sa wi. Sèl Bondye. Nèg la chaje an bon demon. Sèl Bondye. Wi fèm konnen sa wi. Timoun mwen yo nou tande? Ti medam mwen yo. Sè sè love e e e sè Milove ou tande sam di la? Ah ou pap swiv. Sa yo bon pou nou tout la nèt. Pase kounya tout timoun nan tout ti kremete li poko vini tande li gen menaj li gen menaj. Hein timoun nan li poko menm kite pipi nan kabann li gen menaj. Menm nen yo pa ka siye menm jan Pradòl di yo gen menaj. Epi depi ou tande yo gen menaj apre 2 jou ou tande fanm. Si w konnen ke se yon tan ki vrèman bagay, timoun yo pa pran anpil tan pou yo fòme ankò. 12 an, 13 an kounye a, timoun yo fòme. E depi wè timoun nan fòme, l gen yon foli. Timoun m tou di nou sa, depi nou rive nan moman nou fin fòme, n ap gen yon foli. Lè nou gen foli sa a, se pa lòt bagay pou nou fè timoun nan yo, se lapriyè pou nou lapriyè. Èske e pa fò m di yo sa? Fò m di nou, fò m di timoun yo, fò yo konnen l. E nou paran yo tou, fò nou di yo sa tou wi. Gen de koridò w te pase, gen de chemen w pase, pitit ou pa dwe pase la non. Pase w pase la deja w konn wout la, ou wè wout la pa bon, ou wè gen twou. Ou wè gen twou. Men byeneme, se nan plizyè bag la wi ki fè m ane la ansanm avèk ou. Se nan plizyè bag la. Donk, depi w wè malfektè a gen bag la nan bot li, se dè zespri ki akonpanye. Gen nèg ki gen 3, gen nèg ki gen 4. E gen nèg ki konn gen 4 la, epi l gon gwo chenn ankò. Nou vin pa wè moun mete chèn, nou menm nou kwè chèn rete bout. N ap gentan konnen. Lè sa a, se aksyon chèf 50 nasyon an, Èzili Freda. Men li, m ap fin avè w la jodi a wi. Èzili Freda. Depi w wè nèg la gen plizyè bag la, e a vle di, sa vle di espri k fè moun mete bag la menm, se Èzili Freda. Plizyè chèn, depi w wè w renmen mete chèn, ou pa tounen pa Èzili Freda nan semèn sa a. Se pa poze pastè Mak la poze men sou ou, se di Freda, tounen! Wi. Te gen yon nèg ki gen yon chèn, epi pandan l bezwen pran yon fi, jèn fi a la, nan jèn fi a la, li bezwen al dòmi ansanm avèk li. Li nèk koute ansanm avèk jèn fi a. Bondye beni nou wi. Pandan l koute a jèn fi a, epi li nèk pran chèn nan, li nèk pase l nan kou jèn fi a, epi aswè, li nèk al antre lakay fi a, li kouche, lè fi a reveye, li vin kouche nan do l. Se konsa chèn nan, li pa dwa aplodi avè l. Gloire à Dieu. Ba applaudissement pou initiation sa. Bèl initiation. Se sa frè Arnold di a, se bagay klè wi. Wi, depi w wè l pase chèn nan la, li dèyè do. Ban m di nou bagay, moun ki pa gen Bondye, yo sanzabri. Nèg la ka nikman vini la frèm nan, li nik antre la l kouche sou kabann ou l degaje l byen degaje l al fè wout li ou pa janm konn anyen non. Ey tan frajil anpil wi. M konnen mwen kap di nou bagay, misye di m gon jèn fi, jèn fi a tèlman bèl e l renmen jèn fi a. E lè l di jèn fi a l renmen jèn fi a li pa ka gen moun kann sa nan forè tou. Bèl bout kann sa ou pa ka genyen. Misye di konsa jounen an pa pase l pran fi a. Misye di konsa li entèpele yon demon. Li entèpele demon an epi li voye. Epi kounye a la lè l rive sou fi a, epi l gèt fi a epi li degaje l, li degaje l, e lè l fini l al fè wout li. E misye di l konsa, fi a lè l pral fini, fi a gon ti konesans ki vin sou li. Misye di fi a te gen ti bagay sou li. E sa fè m toujou di sa, si w pa dakò sèvi Bondye, pa vin chita la fè moun anpil. Al met, al met dyab sou ou. Apre sa, vi w ap fini mal. Ebyen se sa pou m di w, si yo fè enspeksyon dèyè w. Bon, petèt, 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 paske dyab se yon krimay dyab ye, dyab pa anyen menm. Se yon krimay dyab ye, donk, e, dyab, e, dyab li vo pou ryen. Men si w vin la, w ap pèdi nwit sa yo, w ap pèdi dòmi sa yo, pran sa o serye. Met onksyon anndan w. M pa ankouraje pyès moun al met dyab anndan yo. Se pa sa m di ditou. Men si w vin la e se jwèt ou ye. Anben, ale, al foure kò w nan dyab, ale, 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 ale. Ale sa malfektè ap vole avè w. Ou p ap janm anyen menm non. Sa frè Anòl di a li klè. Li pase chèn nan la, epi lè aprè midi la, bon ka vin fè fi a vin kouche lakay li menm, nan chanm li menm. Rale w vini la, ou gade w ap mache ou ka jwenn li. Eyy! Di tonbe tonbe dyab. Tonbe tonbe dyab. Men byeneme, kèlkeswa moun ki la, ki santi jan de bagay sa yo anndan w, ebyen se pou kanpe anfas yo pou mete yo deyò. E si w santi wout ap, wout deja ouvè, y ap vini, y ap antre, aswè a nou pral fèmen pòt la. Bondye beni w. Nou pral mete baryè kont yo. E nou pral mande yo pou yo kite lavi yo. Se konsa nou pral antre nan dènye faz la. Jodi a, nou pale avè w enpe de 3 fanm de Jip lan. Yè, m te pale avè w de dewoulman espri ame selès lan, m te di w si w gen kesyon. E n ap tande kèlke kesyon jodi a, a la glwa de Dye. Èske gen moun ki gen kesyon? Nou fè plas avèk ou, ou kapab poze kesyon a la glwa de Dye. Ann ale, n ap tande. Silvouplè. Ok, yon ti chaje. Yon ti chaje. Ok. Èske fiyanse yon vrè kretyen ka sòti nan mond? Ok. Èske fiyanse yon vrè kretyen pa ka sòti nan mond lan? Èske w pa varye sijè a la tou? Hein? Donk, li enpe varye paske yo aprann nou sa, lòske nou anndan yon sijè, nou pa ka kite l pou nou ale nan yon lòt. Men lòske n ale nan yon lòt, se dezòd nou fè. Paske w ap wè sou lòt nou prale a, gen moun ki pral poze kesyon sou li toujou, pral fè plis etalaj. Men an nou eseye reponn. Te ka nou poze m kesyon sou sa ankò non? N ap eseye reponn. Èske fiyanse yon vrè kretyen pa ka sòti nan mond lan? Repons lan li trè senp, n ap di w wi li kapab. Wi, li kapab. E se sa k fè nou di nan chwa yo. Nan chwa yo. Anpil fwa, ou konn deside ou bezwen gen yon menaj, epi Bondye di nan tan sa, nan moman sa, m pa vle ba w menaj. Èske nou la? Ou konn bezwen fiyanse. Ou bezwen fiyanse, ou bezwen zokòt pa w la. Epi Bondye di, aktyèlman la, nivo w gen la, m p ap ka ba ou l. Donk, kounye a la, se sa k fè nan chwa yo, li enpòtan pou n kite Bondye chwazi pou nou. Sa ka rive, ok, moun Bondye ap ba ou a, jèn gason, se pa pou frè Benel non m poze kesyon an, pou tout jèn gason. Moun Bondye ap ba ou a, l ap sòti nan mond lan. Men pa bliye, lòske l vini, Bondye ap fòme l. Li ka sòti nan mond lan, Bondye p ap ba w, ou pa ka sòlda Bondye ba w payaya. Lòske l vini, Bondye ap fòme l ba ou. Lè l fin fòme l, li fin ranje l, epi l.